Ah wi, e aa Widiana fè a nou wè. Pa bliye Widiana son timoun. M gen 23 ans. Mennaj mwen gen 24 ans. Yes, nou asire. Men advèsè a? Humm, m pap pale twòp non. M pap pale twò dirèk. E advèsè a? Ok mes amours, mwen tounen back avèk yon lòt video pou nou. Video jodi a guys se yon ti zen mwen kap fèt YouTube la, yon gwo zen pou tit feyiton se Lion avèk Jenny Queen. Mwen menm m tande Jenny Queen pale sou sa sou yon live, Lion li menm li sèlman mete li sou stati Instagram li. Ebyen nou antre nan intro mwen an. Bonjour, bonsoir, salut, bonsoir, sa kap fèt YouTube? Bienvenue sur channel Arden Dorilis la, wap jwenn prank, vlog, challenge, konsèy, etc. Pa bliye lè w monte sou channel sa, abòne avèk channel la, lè w fin abòne peze ti klòch la pou kap jwenn notifikasyon a chak fwa lage yon video, epi like, kòmante, pataje video m yo ou pap regrèt mes amours, e m di yon gran mèsi avèk tout zanmi m yo ki toujou pran tan yo, pran san yo pou yo gade tout video sa. Kòman nou ye mes amours? M di mèsi avèk tout moun ki abòne avèk chanèl la, yon gran mèsi, pa bliye like video m yo, pataje yo silvouplè pou m kapab avanse pou m rive nan kantite abòne ke m vle rive a. M swete nou konprann mwen, m swete nou pataje video m yo pou mwen guys. Mèsi avèk tout moun ki abòne, e ou menm ki poko abòne, m swete w abòne. Lè w fin abòne, peze ti klòch la pou w kab jwenn notifikasyon a chak fwa m lage yon video guys. Depi nou wè jan de foto sa yo, nou deja wè de kisa m pral pale, de zen. Menm lè ke m pa twò renmen fè sa sou chanèl mwen an, men m vin trete yon sijè ki trè trè enpòtan. Moun sa n ap gade la mes amours se Lion, li se mennaj Fednaelle François, nou tout rekonèt. M konnen gen anpil moun ki konnen e gen tou ka gen moun ki pa konnen paske e pa tout moun ki renmen gade bèy sa yo. Ok. Lion li menm te poste yon imaj, li te poste yon imaj avèk yon tit feyiton kote l te poste yo sou Facebook, sou Instagram. Ebyen, pandan Lion te fin poste sa te pase konbyen jou, epi Fedna e Jenny Queen te vin, eskize m, Jenny Queen te vin poste pa l, kote li te poste menm tit ansanm avèk pa Lion an. Ok, gen anpil moun ki pa, ki kapab, ki kapab swiv sa. Ok, men Lion pa di anyen sèlman, ok, men postè pa Jenny Queen nan. Lion menm i pa di anyen sèlman l ap mete bagay sou stati rèy palman paske nou konnen gason toujou aji nan yon lòt fason ki pi bagay, ki pi serye. Ok mes amours, gen anpil moun ki toujou ap joure Fednaelle, ki toujou ap joure Jenny Queen, gen moun ki renmen Fednaelle, gen moun ki renmen Jenny Queen, gen moun ki pa, ok. Mes amours, Bondye pa te voye nou pou nou te rayi moun. Bondye pa t voye w pou te renmen sa, Bondye pa t voye w pou pa t renmen sa. Ok, mwen menm kote nou wè m ap pale la, m renmen tou de atis yo paske tout moun gen talan pa yo. Ok, epi nou trete Jenny Queen trè mal, nou bese l trè ba, moun nan ap ban nou sèvis, nou dwe gen respè pou li. An nou li mesaj yo ansanm avè m. Sa se sa ki di se foli atis, silvouplè. Jenny Queen di wi ou pap gentan wè sa, m pap ba li l bebe. Ok, li di èske se foli atis Lion genyen, Jenny Queen reponn li di pap bay atis sa. Gen yon moun ki di, m vin plis renmen w ma chérie, ou twò byen pale bou. Ok mes amours, li di kiyès ou ye, depi kilè w la, ki non w, m pap pale twòp, sa se Jenny Queen ki te poste sa. Ebyen Christie li menm li pat rete nan silans, li te di vòlè inide, vòlè une idée n'a rien de bête, la transformer en inutile, ça c'est trop bête, vu ta tête, rien ne m'étonne. Fransè ki pa l. Ok. Li di konsa ankò, sa se Christie toujou, la vérité arrive à ravager là où la conscience est de trop. Heureusement pour vous, ce mot n'est que plastique, ça ne peut que brûler au passage du feu. Ok mes amours, fò w pran bon sans. Jan nou konnen Christie se yon ti fanm ki tèk tèk, ki p ap rete nan silans li, epi te kite yon dènye mesaj, li di konsa ke la prochaine fois ce sera karma, karma ouvre toi. Ok, epi. Ok mes amours, nou konnen ke Christie li menm li pap rete nan silans li, lap toujou pale, paske nou konnen depi yo atake yonn nan staff Jenny, nan yonn nan staff Fednaelle yo, tout leve nan kò Jenny Queen. M sonje lè Jenny Queen te premye gen kontak Fednaelle la, li te fè, m pa konn se pou sa ki fè li rete nan silans li, li te fè yon monte sou moun sa yo, li te monte mal, tout moun tap jije l, genlè se sak fè Jenny Queen kounya, m plis wè li mete bagay levanjil sou Instagram li, m pa tèlman wè l sou zen bagay, se bagay sa m wè ki fè m wè li tounen ap poste bagay sou stati Instagram li ankò mes amours. Ebyen, pi fò nan medam yo, m pa ka di tout paske se Christie ansanm avèk Widiana ke m wè m konnen yo pral vin mwen, m pa nan zen moun yo mèt pale m pap reponn. Ok, m wè ki pran bagay la pou yo, ok. Widiana menm arive fè konnen li menm li gen 23 zan, li pran mennaj ki gen 24 an, se li nou wè bagay. Ok, mes amours, m ap fè nou wè videyo a pou nou pa di ke se manti m ap bay. M ap fè nou wè kòman Widiana Bourdeau ap pale. Ki vle di, i vle fè Jenny Queen konnen, Jenny Queen gen 23 zan epi la kesyon ki gen 40 an kòm Fednaelle di. Ok, ann nou tande jan Widiana t ap blaze Ah wi, Queen nan. A Widiana fè a nou wè. Pa bliye Widiana son timoun. M gen 23 zan. Mennaj mwen gen 24 an. Yes, nou asire. Men advèsè a. M pap pale twòp non. M pap pale twò dirèk. E advèsè a? Hein? M ta tag wi, m mèt tag. Hello best friend. Hello best friend. Yo manje l nan men w. A ki kè? A ki kè w fè sa? Dyab la ri yo. Dyab la ri yo. Dyab la ri yo. A ki kè? A ki kè? A ki kè? Dyab la ri yo. Best friend, m regrèt sa m pa ka site non, men m tag ou kanmenm. E ou konnen sa fò m ap pale. Hey! Hey! Ou pa wont? Ansyen limena tout pen tout. On timoun ye. E m fè pa m nan klè. Manzè ap fè pa l lan nan ti boutèy nwa e mwen menm, e mwen. Ebyen konsa Widiana t ap pale ansanm avèk Jenny Queen aprè ke Jenny Queen te fin fè live la epi Widiana Bourdeau te lage sa sou TikTok mes amours. Ban m di nou byen, e pa sèlman Jenny Queen ki pran mara moun nan men. E se si i di konsa ke Fednaelle pa t di anyen. Ok, m pap antre nan politik. Fednaelle se yon atis m renmen anpil e li se prefere m. Men e pa paske tankou nou renmen Fednaelle depase n ap plede fè zen. M sonje la lotrejou lè Strong leve nan kò a Fednaelle l ap joure l. Fednaelle di nou konsa, silvouplè bay lapè pa joure Strong, Strong se papa pitit li. Ebyen se konsa, nou pa ka tout jounen n ap joure Jenny Queen pou Fednaelle. Ok, tout jounen n ap joure Fednaelle, tout jounen n ap joure Jenny Queen, oh my God, tèlman moun yo te zanmi, m ap twoke non yo. Tout jounen n ap joure Jenny Queen, Jenny Queen sesi, Jenny Queen sela. Pito se Fednaelle ki pale ansanm ak Jenny Queen. Ok, men dèfwa nou tèlman, dèfwa m parèt anba IG Jenny Queen, lè lage yon foto li menm avèk Strong, m wè kòman n ap lapide moun sa yo. Tankou Jenny Queen se pa san i gen nan kòrèy, tankou li se dlo i gen nan kòrèy. Gen de pafwa m di, m konn di mezanmi, m ta renmen gen tanperaman Jenny Queen. Paske i vrèman tanpere. Genlè se paske i dwòl, i pale dwòl, ki fè w wè lè nou di yon bagay, i pa fè nou repons. Ok, m pa t apresye sa k te pase a. Sa k te pase a paske Jenny Queen konnen ke Fednaelle gen yon de pitit ansanm avèk Strong, se pa li pou ki ta fè sa, fò i mete nan tèt ey ke menm lè ke i fè Fednaelle sa, l ap jwenn yon moun ki fè menm bagay la, m te konn di, men pa pou sa m al joure Jenny Queen, m ap blaze y, m ap lapide y, m ap detripe y. Pafwa m konn wè Jenny Queen vrèman reponn moun yo mal anba IG, paske nou di twòp tenten. Nou lapide y twòp. Jenny Queen se yon moun, Fednaelle se yon moun. Yo toulede se pitit Bondye yo ye. Ok? Nou pa oblije ap lapide yo konsa. Ok? Men postè pa. Lyon an, L'amour et la vengeance, se konsa pa Jenny Queen nan fèt tou. Nou pa oblije ap lapide mesye dam yo konsa. Lè Fednaelle te ansanm avèk Lyon, nou di yon pakèt koze, nou joure Fednaelle, timoun granmoun, nèg sa se lajan l ap manje. Mezanmi, sa yo pa wòl nou. Sa yo pa wòl nou, sa yo pa, nou jis ka sipòte atis la avèk yon grenn abòne, avèk yon grenn like, avèk yon pataj, men nou pa oblije ap antre nan vi prive a moun nan. Ok? Nou pa oblije ap fè sa. Omwen Christie li menm li ka di, li ka joure pou Fednaelle, m pa gen ansanm avèk sa. Li ka joure pou li, li ka fè sa li vle, paske li menm, li rekonèt Fednaelle, l ap viv menm kote ak Fednaelle, se zanman l, men gen de pafwa Christie tèlman antre fon nan bagay yo, anfen. Anfen, men m pa twò gen pwoblèm ansanm avèk ni Christie ni Widiana, men se ke m gen pwoblèm avèk fanatik yo. Menm fanatik k ap joure anba stati Fednaelle la, se li menm k ap di Fednaelle ankò, k ap joure anba k ap di, Queen nan, ou se atis prefere m, ou se atis ayisyèn ki vrèman fè m plezi, epi se li menm k ap anba stati Fednaelle pou l ap di, oh Fedou, m renmen w cheri, pran kouraj, nou se yon pakèt trèt, eskize m. Ok, lè nou fè l konsa se trèt li ye. Nou sipoze tankou renmen tout moun. Ok, pa renmen yon sèl. Ok, pa gen moun ki pa fè erè. Tout moun fè erè. Ou menm k ap lapide yo anba kòmantè, ou pa fè erè? Wi, ou menm k ap gade videyo sa, ou pa fè erè? Si w konnen w konn lapide mesye dam sa yo anba kòmantè, ou pa fè erè? Di m non, ou pa fè erè. Jenny Queen fè m konprann ke li pa yon moun ki chèche kont. Ki vle di lè li pa byen ak yon moun, li bliye tout ou menm, li abandone w. Paske li di li pa gade moun sa yo ni sou Instagram, ni sou Facebook, ni sou TikTok, ni sou anyen. Li pa wè moun yo. Li di si se li ki te mete tit la avan, menm si yo te vòlè tit la, li pa t ap wè sa paske li pa admire moun sa yo. Li pa gade yo. Se konsa yon moun ta dwe dmi ansanm avèk yon moun. E gen anpil tan m di nou m ap gade Jenny Queen, m wè se ti bagay levanjil l ap mete, ti panse levanjil. Ki vle di moun nan ka fè wòl li nan yon fason, sa ka rive li te fè yon erè, li poze. E si n ap gade live la, nou fè tifi a, menm lè l ap pale, li pa gen moun li fè konfyans. Ok, m renmen Fednaelle anpil. M renmen anpil, anpil paske Fednaelle se yon timoun ki vrèman saj, ki vrèman waw. Ok, men se pa pou sa tou pou n ap lapide Jenny Queen pou senp yon ti tit feyton li pran. Li di li pa pran tit la monte nan panse li e se si li pa pe tire tit la pou nou. Ok? Ou menm Widiana ou gen tap di pit la gen 23 zan, o i ake moun ki sesi, ou menm ou gen 23 zan, ou ake moun ki gen 24 an. Laj pa konte. Se sa moun nan ka fè pou ou a ou ki konte. Se lanmou, lanmou ou gen nan kè w pou moun nan ki konte. Ok? Laj pa konte. Se, lanmou pa gen ni laj, ni abiman, ni frechè, ni bo gason, ni lèd, ni sesi. Lanmou pa gen bagay sa yo. Ok, mes amours, se la m ap kite nou avèk ti videyo a. N ap wè nan yon lòt videyo. Pa bliye abòne avèk chanèl mwen an. Abòne, like, kòmante. E lè w fin abòne, peze ti klòch la pou w kab jwenn notifikasyon a chak fwa m lage yon videyo. Pataje videyo sa pou l kab rive nan men chak grenn moun ki toujou ap lapide mesye dam sa yo. Ok? M konn jwenn moun k ap kritike Christie, k ap di bouda chèch, k ap di yon pakèt bagay. Hein? Kan i fè bouda i, n ap di konsa, oh, Christie refè kò i. Kan i rete konsa, mwen nan dèyè i. M swete nou chanje, ok? N ap wè nan lòt videyo. Pa bliye ban m love la. Pa bliye abòne. Pa bliye si w poko, pandan w ap gade videyo sa, like. N ap wè nan lòt videyo. E m ap di w yon gran mèsi. Abòne avèk chanèl Nerline Dorilis la. Mèsi.